Alo, bonjou, bonjou, bon lendi maten. Bonjou, nou vini ankò nan yon lòt semèn, nan yon lòt jou, pou n te ka kontinye pale de kijan nou ka pran swen mantal nou. Si e pou la premye fwa w jwenn chanèl sa, non mwen rele Christa Desrosiers. Mwen se yon lisans travayè sosyal. Nan chanèl sa, nou ap pale tout bagay ki ka ede w avèk sante mantal ou. Li pa yon tretman sèlman, men li ka ede w. Li pa, si kankou w vrèman ap soufri, li pa yon terapi. Si w vrèman ap soufri, mwen ankouraje w pou konekte avèk yon terapis. Men bagay sa yo ka kontinye ede mantal ou, yo ka kontinye ede swen mantal ou, yo ka ede w avèk fanmi w, avèk timoun yo. So, jodi a nou vini nan yon lòt sijè, nou vini nan yon lòt bèl sijè. M konnen m di sa nan chak videyo, pou mwen menm tout sijè yo vrèman bèl pou mwen menm. Men jodi a nou vini nan yon bèl sijè pou n te ka esplike kijan. So, nan videyo sa mwen vle esplike kisa l ye, kisa l pa ye, kijan li ede mantal ou, kijan li ede pran swen mantal ou, epi kisa ou ka fè pou ki te ka ede w pou te ka itilize yo. Mwen konnen w antan wè sijè a nan videyo a, w antan konnen kisa nou pral pale de, men mwen toujou rete la pou m mande nou kisa nou te fè pou nou pran swen mantal nou semèn pase. Kisa nou te fè semèn pase pou nou pran swen mantal nou? Paske m ankouraje nou, jan wè nou chak jou nou leve nou fè yon aktivite pou n te ka pran swen, se swa swen cheve nou, se swa swen kay nou, se swa swen timoun nou, nou dwe fè yon bagay tou pou nou pran swen mantal nou. Si ou pa konnen, rete abòde avè m paske chak semèn, chak lendi, an anglè e an kreyòl, mwen ap bay zouti ke ou ka fè pou te ka pran swen mantal nou. Mwen te lage anpil, anpil videyo depi ane sa kòmanse. So, si w pa konnen kijan, kisa w ka fè pou pran swen mantal ou, ou ka wè sijè videyo m yo e pou w ka itilize yo, ou ka pratike yo pou te ka ede w. So, semèn pase, kisa ou te fè pou pran swen mantal ou? Mwen menm, semèn pase, sa mwen te fè pou m pran swen mantal mwen, ki vrèman konekte avèk sijè ke mwen pral pale pou jodi a. Tout jounen an, m fè 5 jou, mwen rete nan physical aktivite. M a esplike nou plis nan videyo a kijan sa ede m. Men se sa mwen te fè semèn pase pou m te pran swen mantal mwen. Se ou menm, kisa ou te fè semèn pase pou pran swen mantal ou? Antan ou ap reflechi, mwen vle kontinye avèk konvèzasyon ke nou gen pou jodi a. So jodi a, konvèzasyon mwen gen pou jodi a, mwen vle moutre nou, mwen vle dyaloge kisa fiziko aktivite ye. Aktivite fizik, kisa li ye? Mwen vle di kisa li ye, mwen vle di kisa l pa ye, mwen vle di kijan li ede w avèk swen mantal ou, epi mwen vle esplike kijan w ka fè, kisa w ka fè pou te ka kòmanse fè bagay fiziko aktivite. So, kisa fiziko aktivite? Gen anpil moun ki panse fiziko aktivite se egzèsis. Fèt atansyon. Fiziko aktivite se nenpòt mouvman ke ou fè ak kò w ki itilize enèji. M ap repete sa ankò. Fiziko aktivite se nenpòt aktivite ke ou fè, nenpòt mouvman ke ou fè avèk kò ou ki itilize enèji. So, ann rete la, fè yon ti reflechi. Reflechi kisa ou fè avèk kò ki itilize enèji. So, nenpòt sa w fè. Si ou mache, li itilize enèji. Si ou moute bisiklèt, li itilize enèji. Si ou kouri, li itilize enèji. Si w ap fè travay nan kay, li itilize enèji. Si w ap pote, w ap ranmase, nenpòt sa w fè ak kò a ki itilize enèji. Menm lè w ap pale. Sa itilize enèji. Gen de lè, lè nou ap pale, nou pale a men nou, m konnen m fè sa anpil, sa itilize enèji. W ap kwit manje a, sa itilize enèji. Nenpòt sa ou fè, ki itilize enèji. Nan tan lontan, nan kòm imen, gen anpil bagay nan lavi nou te fè ki itilize enèji. Paske nan tan lontan, pa t gen anpil bagay nan lemonn nan modèn. M konnen pou jiskensi gen de peyi, yo fè anpil bagay ki itilize enèji. Paske gen de peyi, si nou ap pran peyi Ayiti, e pa fasil pou yon moun gen machin. So yo fè anpil mache pou y al wè, pou y ale legliz, pou y al wè zanmi yo, pou y al nan mache, pou y al, yo pote dlo. So nou fè anpil mouvman ki itilize enèji lè nou nan peyi nou. Gen anpil moun nan lòt peyi tou ki fè anpil mouvman ke yo itilize enèji lè yo nan peyi yo. Men si w ap viv kounye a la nan peyi Etazini, gen anpil bagay ki ranplase mouvman sa yo ke nou ka fè ki itilize enèji. Tankou pa egzanp nan peyi Ayiti, nou itilize men nou pou nou lave, pou nou fwote, pou nou lave rad nou. Isit, yo pa fè sa. Nou itilize men nou pou nou lave veso, pou nou foubi chodyè nou. Isit, anpil moun pa fè sa, yo just mete yo nan yon kote pou lave veso a pou yo. So, se sa physical aktivite ye. Physical aktivite se nenpòt mouvman ke ou fè avèk kò ki itilize enèji. M ap fè tèt mwen la, m ap bwose dan m, tout sa yo itilize enèji. Kisa physical aktivite pa ye? Physical aktivite pa tankou fò m toujou ap swe. Gen de lè si moun nan wè yo swe anpil, yo di yo m ap itilize anpil enèji. Sa pa toujou vrè. Physical aktivite, aktivite fizik pa vle di ke ou al fè egzèsis. Wi, ou itilize enèji lè w ap fè egzèsis, men egzèsis pa sèlman physical aktivite. Physical aktivite pa yon pinisyon si w manje twòp. Gen anpil moun ki panse, oh, si m manje twòp, m dwe fè physical aktivite. Physical aktivite pa yon pinisyon, period. Gen de lè nou konn bay timoun yo pinisyon pou yo fè yon bagay. Sa, li pa yon pinisyon. Physical aktivite pa ranplase terapi. M konn tande anpil moun ki di, oh, m pa bezwen al nan terapi paske m fè anpil egzèsis. Physical aktivite pa sa. Physical aktivite pa jis la pou pèdi pwa. Physical aktivite pa jis la si w bezwen ale nan yon dayèt, ou bezwen pèdi pwa. Sa se pa sa physical aktivite. Kòm imen, nou toujou bezwen pou nou fè physical aktivite. Gen anpil moun ki panse, oh, plis chita m chita, se plis fatige m pa fatige. Sa se manti. Plis physical aktivite, aktivite fizik ke ou fè, se plis li ede kò a. Paske nou menm kòm yon imen, kò nou kreye, jan kò nou kreye, li kreye pou nou fè physical aktivite. Nou pa ka, si kankou kò nou pa fè physical aktivite, li pa itilize enèji, then nou di nou mouri. Si w wè pa gen aktivite nan brenn nan, brenn nan mouri. Si w wè pa gen aktivite nan kè a, kè a mouri. Si w wè pa gen aktivite nan san w, kò w p ap mache, venn ou p ap mache, san w p ap mache, li mouri. Si ou pa pale, ou mouri. Si ou pa gade, ou pa vire grenn je w, ou mouri. Si ou pa tande ke w ap itilize yon enèji, ou mouri. Kò a, nou bezwen physical aktivite. Kijan sa ede nou avèk mantal nou? Gen anpil syans ki montre, gen anpil research, gen anpil moun ki chache, gen anpil moun ki etidye, ki wè ke lè w wè nou fè aktivite avèk kò a, li ede sèvo nou. Li ede sèvo nou avèk konsantrasyon, li ede sèvo nou avèk fonksyone, li ede sèvo nou, li menm bay sèvo nou bagay ke nou bezwen. Gen de kèlke kemikal ke sèvo nou bezwen ki ede nou, li ede sèvo nou. Li ede nou avèk bagay fizik, epi li ede nou avèk bagay sosyal, epi li ede nou avèk bagay chemen, tankou behavior, bagay nou dwe fè. Li ede nou. Li ede nou pou nou te ka dòmi byen. Li ede nou pou nou te ka dejenere byen. Li ede nou pou nou te ka avèk strès. Lè w wè kò a gen strès, li ede kemikal strès la. Lè w wè li moute, li ede l pou l desann. Gen research, gen syans ki menm moutre kijan fizik, aktivite fizik ede depresyon, li ede enkyetid, li ede strès, li ede timoun avèk lekòl yo pou yo konprann, li ede nou avèk memwa nou. Paske fizik, aktivite fizik se yon bagay imen. Se yonn nan bagay yo ki pi piti kòm yon imen. Si w panse, si w ap li istwa kòm yon imen, nou pa janm kòm yon imen pou nou jis chita. Pou nou jis pa fè anyen. Depi nan kòmansman, nan kòmansman, depi nan kòmansman jenerasyon, imen ape fè bagay aktivite fizik. Nou prale pou nou al chache dlo a, pou nou fè tè, pou nou bati kay nou. Nou bati, nou kreye manje, nou mouje, nou bouje, nou itilize bra nou, nou itilize pye nou, nou itilize vant nou, nou itilize kò nou. E sa k fè gen anpil fwa nan peyi sa yo, ke moun still ap itilize kò yo, ke yo still fè anpil mouvman avèk kò yo, yo itilize anpil enèji, nou wè anpil maladi mantal pa frekante lakay yo. Sa k fè sa? Paske li ap ede sèvo yo, li ede an sante sèvo yo, li ede sante fizik yo, li ede sante sipò. Pran atansyon. Si w wè on timoun, ou wè on timoun nan spò, ou wè on timoun ap fè egzèsis, ou wè on timoun ap jwe, pou kounya nan lemonn antye modèn nan, timoun pa menm jwe pou nou itilize enèji ankò. Timoun yo pa sote ankò, timoun yo pa jwe oslè ankò, timoun yo pa moute besiklèt ankò, timoun yo pa mache ankò, yo pa moute pyebwa ankò, yo pa keyi zanmann ankò, yo pa keyi mango ankò. Gen anpil aktivite ke timoun pa fè ankò. So e sa k fè nou wè kounya nan sosyete modèn nan, nan 2026 la ke m ap pale, nou wè anpil timoun gen enkyetid, nou wè anpil timoun gen depresyon, nou wè anpil timoun strès, nou wè anpil timoun entèlijans yo pa menm jan ankò, nou wè anpil timoun memwa yo pa menm jan ankò. Sa k fè sa? Paske nou pa itilize kò nou anpil. Nou pa itilize enèji nou anpil. Epi genyen timoun ki itilize enèji yo, epi yo vin ba yo non, yo ba yo kankou maladi, yo di yo timoun sa gen ADHD, oubyen timoun sa gen yon pwoblèm, paske tèlman yo wè timoun sa itilize entèlijans yo plis. Epi jan, gen de lè jan lemonn, jan sosyete vin ranje, e tankou nou pa itilize enèji. Panse. Si nou ap tande m panse. Ou ka wè gen anpil moun yo leve. Yo leve nan kabann yo. Yo leve nan kabann yo, nan kabann yo ki te vrèman dous. Nan kabann yo ki te vrèman, tout bagay vrèman dous, dosib. So yo pa itilize okenn enèji paske lontan nou te konn kouche atè a, ke nou konn itilize enèji pou nou kouche, men kounya nou pa itilize enèji konsa. Epi yo leve. Gen anpil moun, menm dan yo, yo pa bwose konsa. Gen moun yo gen machin pou fè kiyiyiyiyi pou itilize pou klin dan yo. Gen anpil moun, nou pa al chache dlo ankò pou nou benyen. Nou pa foubi kò nou ankò. Gen anpil moun yo just kanpe nan dlo a, epi yo gen yon bagay, oubyen yo di, oh, savon sa ke w pase l, li just retire kras. Oh, sa retire kras nan po w, ou just pase l, li retire kras, so nou pa foubi ankò. Epi apre sa, Gen anpil moun, menm siye yo pa siye kò yo ankò, yo just kite l konsa. Right? Gen anpil moun, yo pa al chache rad yo ankò, rad yo just pa fè yo mete l. Nou pa itilize enèji nou. Gen anpil moun apre yo leve, apre yo benyen, epi machin nan pa lwen ankò, yo pa al mache pou yo pran machin, oubyen yo pa al mache pou yo al lekòl, yo pa al mache pou yo al legliz, yo pa al mache pou yo al travay, machin yo devan kay yo, so yo jis moute machin yo. Si yo ap kondwi machin nan 30 minit pou yo rive nan travay, oubyen a nan legliz la, oubyen nan makèt la, yo mete yo, yo pake machin nan pi pre pou yo te kapab antre. Epi gen moun tou yo antre nan makèt la, pase yo chache yon bagay pou yo mache, gen moun yo chache chèz pou yo chita, pou yo te ka chache, yo pa mache ankò. Epi nou avèk yon bagay, yon twolè ke n ap pouse. So kounye a nou pa yon bagay tankou pou nou ap kenbe, kenbe, kenbe chaj, kenbe bokit, nou mete nan twolè a, nou mwen ki nan twolè a. Gen moun menm pouse yo pa pouse twolè a ankò, si yo pa bay timoun yo pouse twolè a. Gen moun menm timoun yo pa vle pouse twolè a ankò. Gen moun menm sa yo pa menm fè, yo pa menm al nan makèt ankò. Gen moun yo just order nan Amazon, yo just order. So nou fè anpil aktivite ki pa, nou pa fè mouvman ak kò nou, ke nou pa pe itilize enèji. So si ou vle kòmanse pou itilize kò a, pou fè kò a gen enèji, pou itilize enèji ou, kouwè jan m ap di a, se pou pran panse de lavi ou. Panse jan lavi w ap viv. Èske ou se moun ki order tout sa w bezwen? Ou pa ale nan makèt ankò, ou pa ale al achte rad ankò, ou pa ale nan mall ankò. Èske w se moun sa? Èske w se moun ke ou pa bwose dan w pou kò w ankò? Èske w se moun ke ou pa ranje kay, kabann ou ankò? Ou pa clean kay ou ankò paske ou gen yon wobo ki clean kay la pou ou? Ou pa bale ankò paske ou gen yon wobo ki bale pou ou? Èske w se moun ki pa koupe zèb la ankò paske w peye yon moun pou ki koupe zèb la pou ou? Èske w se yon moun ki pa fè okenn mouvman ankò paske se swa ou peye yon moun pou fè sa pou ou, oubyen ou bay yon lòt moun pou fè sa pou ou, oubyen ou chache yon lòt jan pou sa fèt? Pran inventory lakay pa w. Epi lè w fin gade eksperyans lakay ou, ou fin gade lavi w, jan w ap viv lavi w, syans moutre, si ou se yon moun ki fè 150 minit, se swa w ap fè yon mouvman avèk kò w, oubyen w fè 75 minit ke w ap fè yon egzèsis, w ale nan gym, epi w ajoute nan 2 jou nan semèn nan ke w ap fè yon egzèsis ke ou itilize mòso, kankou w ap bat fè, oubyen w ap bat fè, oubyen w ap pote chaj ke ou itilize mòso, sa ede w vrèman. Men lè w wè yon moun vini nan terapi, pou nou te ka kenbe l vrèman senp, nou di, chak jou nan lavi w fè 20 minit ke w ap mache. Chak jou, fè 20 minit ke w ap mache. Chak jou, fè 10 minit ke se swa ou pote yon bagay. So, si w ap panse, ok, mwen pral nan makèt la, so m ap pote chaj yo. So, pou mwen retire bagay la nan machin mwen, m ap pote yo. Oubyen, ou just gen yon bagay ou pote. Oubyen, ou ale nan gym nan, ou fè 10 minit ou bat fè. Pou te ka kenbe l senp. Epi gen de lè sa ki ede timoun yo, se pou timoun yo chache yon bagay ke yo renmen. So, yon spò timoun yo renmen. So, nan kay la, ou ka bay timoun yo yon travay pou yo fè. Se swa ou di yo ke se travay yo, se pou yo clean, se pou yo clean chanm yo. Oubyen nan travay yo, se pou yo clean bathroom nan. Oubyen chak maten yo leve pou yo ranje kabann yo. Oubyen pou yo lave veso yo a men. Ou pa bezwen pou yo ap lave veso avèk machin. Oubyen pou yo soti deyò a pou yo te ka moute bisiklèt. Oubyen pou yo soti deyò a pou yo al mache. Oubyen pou yo soti deyò a pou yo jwe, pou yo fè yon jwèt. Gen anpil timoun ki renmen spò. So, whatever spò timoun nan renmen, ankouraje l pou l fè spò a pou pi piti 20 minit chak jou. Epi w ap wè kisa sa fè diferan li fè nan lavi w, nan sante w. Mwen swete ke nou vrèman pran swen tèt nou, paske lè nou pran swen tèt nou, nou pran swen kò nou, epi nou viv yon lavi ki pi ere. Mèsi dèske w te tande tout videyo a pou jodi a. Si e pou la premye fwa w jwenn videyo a, mwen ankouraje w ke w abòne avè m. Si w peze klòch la oubyen w peze lepous la, toujou mete yon koman anba sa si ou jwenn fiziko aktivite ede w lavi w, ede w sante w. Pase yon bon lendi, pase yon bon semèn, n a wè lòt semèn. Babay.